yon jou ki se 11 novanm 2011, mwen ale, mwen di bon, jodi a, m ap toujou fè nouvèl eksperyans paske m gon sèl vi pou m viv. M dirije m kote m pa t dwe dirije m. M di l nan yon mizik mwen nan 11 novanm 2011, tout moun pa konn vrè rezon k fè m konvèti. Nan 11 novanm 2011, mwen ale nan kafe, mwen ale nan pwostitisyon, mwen ale rantre nan relasyon seksyèl avèk yon dam ke m pa konnen. Tout lè sa yo, papa m panse m bò lakay. Tout lè sa yo, manman m panse m la, m ap byen pase, m la, m ap enjoy. Li panse ke m nan zòn nan, men poutan, mwen kote m pa t sipoze menm met pye m. Nan rantre nan relasyon seksyèl avèk dam nan, mwen genyen prezèvatif lan ki vin chire. Epi m rantre lakay mwen, epi m fè comme si de rien n'était, je vis ma vie. Paske chak ti jèn toujou gen ti sekrè yo, bagay paran pap janm konnen. E sa fè m toujou ap pale a jèn yo pou m di pa lage tèt nou, mwen menm si m ka la s on gras. Epi m kòmanse rete, m di men sa k ap pase m, m vin kòmanse santi m fèb chak tanzantan. M kòmanse santi m ap pede touse, m wè m ap pede malad, m di yow sa k ap pase m pa t konn konsa. M kòmanse gen glann k ap leve bò kwis mwen. Pye m kòmanse ap fè m mal. Paske chak ane, si paran m yo ap sonje, chak ane, prèske chak ane m gen yon bagay ki toujou ap rive m. Gon lè m etène lopital san m pa gen anyen. E rete m rete m wè m lopital. Chak tanzantan, menm lekòl m pa t dwe fini. Gon ekip fòs k ap goumen ansanm avèk mwen, paske yo pa t vle m te yon moun. Men pami tout fòs, gon sèl fòs ki rele Jezikri. Sa mère puissante, puissant guerrier fort dans les combats. Jéhovah est son nom. E sa fè nan nivo pwofondè w ta rive a. M pa konnen ou menm k ap gad temwanyaj sa si w lopital. M pa konnen si w nan prizon. Men m vin di gen espwa pou ou. J'ai trouvé la vie. Epi, m kòmanse, bagay yo kòmanse rèd pou mwen. Bagay blanch kòmanse ap leve anndan bouch mwen. M fè foto. M wè ki gwo bout bouton k ap sòti sou mwen, m di sa k ap pase m konsa? Tèt mwen ap fè bouton, bò si bò m ap sonje, l ap sonje bò kote bò tèt mwen te gen yon twou ki te fèt, cheve m k ap tonbe. M di a genlè estrès, men m konn sa m genyen. Depi 2014 m te dwe mouri. Men ak desè a poko ka fèt. A chak fwa Senyè a toujou ap moutre m manman m ki kouche devan sèkèy mwen. E sa fè m toujou di Senyè m pa vle fè w wont. M pa konn kote w ap voye m. Men piske m ap viv, m vle toujou swiv ou. Paske m te dwe mouri deja. M rive, sistèm mwen tèlman fèb dèfwa, m pa ka konprann, m kouche, m bwè fètòn, m pa ka konprann. E lè m al gade sentòm yo, 11 novanm 2011, mwen te enfekte avèk sida. Men gon lè, gon moman, pandan m kouche lakay mwen, m wè gen de pla men ki sòti nan syèl la. Epi gon vwa ki di m, depi w vin jwenn mwen, m ap chanje vi w, m ap leve w, m ap geri w, m ap fè tout moun konnen w. M di m poko prè, m poko prè pou bagay sa. M kòmanse ap avanse, m ap vin pi mal. M ap vin pi mal de jou an jou. Dèfwa lè manman m la, m fè kòmsi m pa gen anyen. M ap mache dwat, men je m mal. Dèfwa papa m la, m moutre l m ap souri, men je m mal. A ki figi m pral wè moun sa yo, menm si m ta ba m konnen m ta pral nan lanfè, men a ki figi m pral wè sèl pitit gason yo a kouche nan yon sèkèy. Mwen rete, m kòmanse ap avanse toujou. Epi mwen fè yon lòt sonj. Mwen wè gon chyen k vin parèt sou mwen. Chyen an di, yo di w konvèti, yo di w repanti, ou pa vle. M di m poko prè, malgre m ap fini, m ap depafini, m di m poko prè, m ap reziste. Epi, m fè yon twazyèm, gon lè m rete telefòn mwen, gon mesaj ki parèt ladan l ki ekri avant qu'il ne soit trop tard. Lè m antre ladan l, m pa wè nimewo a, lè m sòti ladan l, m pa wè mesaj la. M di, Senyè, m poko prè. M poko prè pou m angaje. Senyè a fè tout tantativ pou l pran m. E sa fè jounen jodi a, menm si yon moun pale, m pa okipe yo. Paske m konnen celui qui m'a appelé, il est fidèle et c'est lui qui le fera. Epi le 10 mars, m ale, m chita anndan legliz la. M chita anndan legliz la. Lè m chita, epi m ap tranble, pye m ap tranble, m pa menm ka kanpe. Epi, gon vwa ki vin di m, jodi a e jou pou w vini an. M di m poko prè. M ap mouri, m di m poko prè. E sa fè dèfwa ou wè ou ka vin la, Satan pa vle w konvèti paske depi w konvèti ou pral yon bonm pou li. Ou ka vin la ou nan asanble a, w ap fè rebèl, yo rele w plizyè fwa, w fè plizyè tchèk la. Ou di ou poko prè, men imedyatman ke w konvèti, se paske w pral tounen yon koulin kont dyab. Li pa vle w vini. Paske mwayen ke w ka ranpe yon machin depi l pèdi fren se tou antre l nan mi pa kite l pran vitès. Paske depi w konvèti la w lage pye w, Satan mele anba w. Paske fòk pastè Amel gen la relèv. Epi le 10 mwa m ap mouri m di Senyè m pa kapab ankò. Et j'ai accepté Jésus dans ma vie, mwen twete, mwen ap avanse tou tranblan. M di ok Jezi m ba w vi m reyèlman m ba w vi m, m te konvèti a tout kè m a tout mwen menm. Epi, a lenstan menm ke m fin di Senyè wi m kwè w te mouri nan plas mwen, mwen kwè w te resisite. Gon bagay ki desann anndan m ta osi kanamaya lamanka tankou yon dife men l pa boule m. M santi pye m ki t ap tranble a retounen fèm, m pa konnen si sa k ap pase m la, m santi m gon jwa. Te gon pè ki pare, pè lan ale. M retounen lakay mwen, m di manman m bon, m anfòm. Manman m di al kouche, m di manman m di w m bon. De jou an jou m ap priye, m ap avanse, tout bagay m te konn ap santi yo kòmanse disparèt. E sa fè ou menm, menm si w ta gen nivo dènye nivo kansè, m ap di w, Jezi kapab. Kote w ye nan prizon an, menm si w ta rive ou wè w ta fè krim, Jezi kapab. M pa konnen kòman w ye w anprizone pandan w chita la w ap boulvèse, Jezi kapab. M pap di w eseye Jezi l pa yon machin men vin pran l w ap wè. Paske depi w pran bwaz la l moute nan tèt ou l fè w ay. W ap ri, w ap manje, kò w kontan. Lè w bwè kleren an li fè w sou. Ou gen koulè, ou santi w ta bay blag. Men lè w pran Jezi l ba w Sentespri l, ou gen lapè, ou gen lajwa. Epi, m gen pwosesis. M ap di sa klèman. Lè m te nan lemonn, m te ka enfekte plizyè moun, men m te gen krent pou Bondye. Epi dènyèman, jodi a, menm si m ap kriye pou Jezi, men dan m deyò paske m gen l deja. Men kè nou pa bezwen sote. Men mwen, m santi m te byen. M al fè tès la, e tankou yon timoun k al pou egzamen leta. M ale avèk fiyanse m. Gade m gen fiyanse kounye a tou. So. Epi, m ale, m ba yo pike m. Lè m pran papye a. M wè yon dènye lèt ki fini pa F. M ap li l devan dèyè. Lè m debare devan, m wè l gon N ladan l. J'ai été négatif. J'étais négatif. M pa konn ki jou Senyè a geri m, m pa konn ki lè. E sa fè lè w ap adore, adore Bondye, ou pa konnen pandan w ap adore a sa k ap pase anndan w. M pa konn nan ki predikasyon. Sa fè m fou pou Jezi.